Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl TM 509 la. Pou kòmanse, mwen tyen aske pou m presize nou ke nou chanje non chanèl YouTube la nan lide pou n pote anpil bèl videyo pou ou sou chanèl la ki baze sou teknoloji tankou kòman pou manye telefòn ki nan men w lan, laptop ou a, e ki meyè aplikasyon ak pwogram ki bon pou amelyore fonksyonalite aparèy ou a, san pou otan deranje okenn lòt defilman ki konn gen sou chanèl la. Konsa, n ap toujou aprann bon jan enfòmasyon ki ap itil nou pou konsève aparèy nou, ak anpil lòt videyo pou sèvi nou kòm divètisman. Pou premye videyo nou, nou pral pale w de orijin telefòn. N ap touche kèk pwen sa yo, Kisa telefòn ye? Kiyès ki te envante telefòn? Nan ki ane telefòn te kreye? Istorisite telefòn ak evolisyon telefòn. Kisa telefòn ye? Telefòn se yon aparèy elektwonik de kominikasyon ki pèmèt ou emèt yon apèl vè yon lòt reseptè. Otreman di, telefòn se yon aparèy ki pèmèt ou reyalize apèl via yon ond radyo ki founi pa yon founisè daksè rezo. De nos jours, telefòn pa sèlman itilize pou fè apèl. Via evolisyon telefòn, telefòn itilize pou kominike pa diferant fason tankou sms, MMS, rezo sosyo yo, sitou ak telefòn entèlijan yo. Li vin pi fasil pou kominike enstantaneman atravè mond lan e fè mond lan wè tout sa li ta renmen wè enstantaneman gras ak fichye medyatik ki pase pa rezo sosyo yo. Kiyès ki te envante telefòn? Premye moun ki te envante telefòn se te yon Ameriken orijin anglè, Alexander Graham Bell, ki fèt le 3 mas 1847 e ki mouri le 2 out 1922. Li t ap etidye nan inivèsite Edinburgh. Entansyon li se pa t pou l te envante telefòn, men pito travay pou ede moun ki soud konprann. Bon, nou p ap twò ale sou sa paske chak bagay gen etap yo. Nan ki ane telefòn te envante? Etonaman, etandone nou pa t la nan jenerasyon sa, listwa rakonte nou ke envansyon telefòn te fèt le 14 fevriye 1876. Alexander Graham Bell poze premye brevèt li nan biwo brevèt nan Washington. Yon ti parantèz, kisa yon brevèt ye? Yon brevèt se yon tit, yon lisans, yon diplom ki refere yon envantè de sa li envante. Li ba li dwa pou li se pwopriyetè legal pou yon dire limite a yon ventèn dane, san bliye ke gen brevè pwovizwa tou. Apa sa, pwopriyetè legal la ka bay envansyon l pote non li vle bay envansyon l lan. Oke, parantèz fème. Byen ke a tit legal, lemond rekonèt ke se Alexander Graham Bell ki te envante telefòn, n ap sipri konnen ke se pa sèlman li menm ki te depoze brevèt le 14 fevriye 1876. San pran tan, nou pral rantre nan istorisite telefòn. Istorisite telefòn. Anpil nan nou ap itilize telefòn, men nou pa janm konn vrè orijin telefòn. Rete avèk nou pou n konn tout ti detay sou istorisite telefòn. Avan envansyon telefòn te ofisyalize an 1876, yo te konn itilize yon lòt mwayen de kominikasyon ki te toujou rele telefòn. Yo te konn itilize de mwayen avèk evolisyon. Premye mwayen an, se yon mwayen majorite nan nou konnen lè nou te piti. Yo rele l tradtelefòn. E de no jou, timoun k ap leve souvan fè l. Se yon mwayen de kominikasyon, yo te konn pratike l gras avèk fil epi de goblè. Yo te konn itilize keps pi souvan pou fè reyalizasyon sa. Transmisyon an reyalize gras ak vibrasyon ke vwa emèt nan yon emetè e pase pa fil la ki sèvi kòm kondiktè e pèmèt reseptè a resevwa mesaj la. Apre remak gran endistri yo, gran biwo yo fè sou sistèm tradtelefòn nan, yo wè fòk yo ta fè yon jan pou yo entegre sistèm sa nan biznis yo, pou fasilite kominikasyon ak tout lòt anplwaye enpòtan ki gen nan biznis lan. Men, apre anpil refleksyon, yo vin reyalize ke sistèm tradtelefòn nan p ap vrèman posib paske pou transmisyon vwa fèt, se pou fil ki relye de resipyan plastik yo byen detire pou l pa gen kontak avèk okenn lòt objè pou anpeche vibrasyon vwa pase. Otreman di, fil la pa dwe gen koub, okenn objè pa dwe kole ak fil la. Nan echanj ide, youn nan yo arive jwenn yon gran ide. Yo pran egzanp lan sou sistèm kondiktè dlo. Dlo a ouvri nan yon sèl kondiktè, epi li mennen a tout lòt yo. Si yo emèt yon son nan yon kondiktè dlo, sa nou rele PVC a, ou sinon tiyo, son an ap pwopaje, ap sòti nan ekstremite, oudimwens nan lòt bouch tiyo a. Aprè tout analiz, tout moun wè se yon bon ide, epi yo deside fè enstalasyon an. Aprè enstalasyon, se te yon siksè. Tout anplwaye enpòtan te ka kominike youn ak lòt san fè okenn deplasman. Epi konsa, lòt konpayi yo fè menm enstalasyon sa nan biznis yo, paske nan tan sa, se te pi gwo envansyon sistèm kominikasyon sa te ka ye. Sistèm kominikasyon sa ret konsa jiska envansyon telefòn an 1876. Se la vin gen tout sòt de gè avèk syantifik yo. Le 14 fevriye 1876, lè Graham Bell t al fè demann brevèt li, li te tou pwofite prezante telefòn elektrik la nan ekspozisyon Filadèlfi. Dezèdtan aprè, Elisha Gray te vin fè demann brevèt li tou. Men, lè l vin konnen ke Bell gentan jwenn brevèt li, li deside pase pa tou lè mwayen pou li retire brevèt la nan men Bell. Pou sa, li panse pase pa gwo mwayen. Gray te deside al lajistis pou fè anile brevè a kòmkwa telefòn nan konfeksyone a ide notamman pwopoze pa Thomas Edison. Se te nan ane 1877 Elisha Gray te mennen Bell lajistis. E poukisa Gray vle, a tou pri, retire dwa brevè a nan men Bell? Ebyen, de mesye sa yo t ap travay ansanm sou kesyon teknik sou telegraf, menm jan avèk anpil lòt syantifik nan diznevyèm syèk la, pou amelyore transmisyon son. Nan ane 1874, Bell jwenn yon ide pou transmèt son mizikal. Li te batize l sou non telegrafi akoustik. Men, Bell te plis vle abouti a transmisyon vwa. Bell kontinye rechèch li ak Elisha Gray. 2 zan aprè, le 11 fevriye 1876, pou premye fwa, Gray prezante yon chema relatif pou premye itilizasyon telefòn. Apre 3 jou, Gray deside al depoze brevèt li e 2 zèdtan avan, li aprann ke Bell te vin depoze brevèt li. Se konsa 2 mesye sa yo te vin an konfli. Gray fache paske ide pa l, se paske pa rapò a ide Thomas Edison nan, li rive kreye yon chema telefòn epi, 3 jou aprè, pou Bell gentan depoze brevèt ofisyèl alòske Gray li menm te al depoze brevèt deskriptif. Sa vle di yon brevèt ki pou entèdi envansyon telefòn a nenpòt lòt moun ki vle fè menm envansyon sa pandan 1 an. E se konsa Gray te mennen Bell lajistis. Men, aprè anpil moute, desann, agoch, adwat, pandan kèlke zane, aprè tout konfli avoka yo, tout demach ki te fèt lajistis, tribinal la te rive bay Bell rezon pou fot de prèv e daprè pawòl avoka yo, te yon dopaj ant Gray ak kèk avoka. Ebyen, se konsa Bell te arive pwopriyetè envansyon telefòn. Byenke nou pa tèlman ale sou zafè lajistis 2 mesye sa yo, men se pa t yon batay ki te fasil ditou. Aprè kèk ane, telefòn fiks te vin komèsyalize. Men sa nou pa t konnen, byen avan 2 mesye sa yo, se pa t vrèman yo menm ki te envante telefòn. 27 an avan, gen yon mesye yo te rele Antonio Meucci ki te envante telefòn nan ane 1849. Lè Antonio Meucci te ale fè demand brevèt li, men Antonio pa t rive jwenn brevèt la, senpleman paske li pa t gen 250 dola ameriken ke biwo brevèt la te mande pou l jwenn li. Nan tan sa, sòm sa se te yon veritab fòtin. Men, Bell te vin detwone de tit envantè telefòn nan ane 2002. Apre tout chita pale, biwo brevèt yo te reyalize ke yo te enjis avèk listwa. Yo fini pa modifye ofisyalizasyon envansyon telefòn pou yo mete Antonio kòm papa nesans telefòn fiks. Yon syèk aprè, lemonn te vin fè konesans ak telefòn pòtab, telefòn mobil ou ankò selilè. Annefè, an 1973, lemonn rekonèt telefòn pòtab gras ak yon nonm yo rele Martin Cooper. Martin Cooper se yon elektwonisyen ameriken ki fèt le 26 desanm 1928. Li ap viv toujou, donk li aje de 92 an. Li t ap etidye nan Enstiti Teknoloji de Lilinwa. Se yon teknisyen k ap travay nan Motorola. Aktivite li, se envantè ak antreprenè. Le 3 avril 1976, Martin Cooper prezante premye pwototip telefòn pòtab ou mobil antanke direktè jeneral divizyon kominikasyon Motorola. E telefòn mobil sa a te rele DynaTAC 8000X. Li peze 1 kilogram avèk yon antèn 10 santimèt e te konsidere kòm òdinatè ki pi lejè nan moman. Pwototip sa a te tann 10 an pou li te komèsyalize. Wi, jiskan 1983, nan fen ane 90, telefòn te komèsyalize, e Martin Cooper demere envantè legal, li se premye moun ki pale nan telefòn pòtab ki de nos jours revolisyone lemond. Evolisyon telefòn. Depi ane 1876 a 2020, se prèske yon syèk edmi depi telefòn pa sispann evolye. Pi presizeman, 144 an evolisyon telefòn ki kòmanse an 1849 ak Antonio Meucci, gras ak premye modèl telefòn li ki batize sou non Teletrofono, ke yo pa t arive rekonèt paske Antonio pa t jwenn brevèt pou li te ofisyalize envansyon l lan. Avan nou pale w de telefòn sa ki nan men w lan, ki se telefòn mobil ou pòtab, nou pral prezante w pa imaj evolisyon telefòn depi 1849 a 1981. Anfen, an 1983, telefòn mobil pral parèt gras ak Martin Cooper sou modèl sa ki se Dynatac 8000X, ki peze 1,5 kilogram e ki mezire 25 santimèt plis yon antèn de 10 santimèt. Trè long. Li pran 10 èdtan pou li chaje e li ba w 60 minit chaj. An 1990, Nokia 7110, ki se premye telefòn ki te gen fonksyonalite WAP sou li. An 1992, IBM Simon Communication, 1994. 1996, Motorola StarTAC, se te premye telefòn ki te vini ak fonksyonalite vibrasyon ladan l. An 1997, Ericsson lage telefòn li ki se Ericsson GS 88. 2000, se te Nokia 3210 ki gen antèn entegre ladan l e ki gen prediktif. E se premye telefòn ki te gen fonksyonalite game ladan l, notamman jwèt Snake la, sa nou rele jwèt sèpan. 2001, Shape JSH 04, se premye telefòn ki vini ak kamera foto ladan l. 2002, Palm Treo. 2003, BlackBerry 7000. 2003, Nokia 1110, ki te sèl telefòn ki te destine a peyi mwens avanse yo. 2007, iPhone se premye smartphone ki vini ak ekran taktil ki sansib a òganis imen e ki miltitouch e vini ak 2G, ki vle di dezyèm jenerasyon. Depi arive iPhone avèk smartphone, tout konpayi yo deside fè inovasyon pou konkiranse iPhone. E wi, yo ta rive konkiranse l. E se gras ak konkirans sa ki fè telefòn pa janm sispann evolye nan mond lan. Evolisyon sa tèlman avanse ke pafwa n ap poze tèt nou kesyon jis ki kote sa ap rive, sitou ak de manyifik modèl nou te genyen e nou genyen kounya. Gras avèk envansyon Graham Bell avèk Martin Cooper, san n pa bliye Antonio Meucci, si nou teni kont de chanjman 2002 an, telefòn jwe yon wòl enpòtan nan lavi chak grenn moun oubyen nan mitan chak sosyete ki egziste nan mond lan. De nos jours, kominikasyon vin pi fasil pe enpòt kote ou ye nan mond lan ou kapab pale avè l san pwoblèm, via apèl oubyen sms. E telefòn vin tounen yon veritab òdinatè de pòch. Avèk telefòn, nou mèt di kounya ke mond lan nan de pla men nou. E avèk evolisyon telefòn, vin gen anpil bèl fonksyonalite. Pa kont, oparavan, se te sèlman apèl yo te konn itilize. Men, nan 21nyèm syèk la, telefòn posede lanp de pòch, radyo, kamera, ak anpil lòt bagay ke m pa bezwen site paske nou gen pou n wè yo ansanm avè m sou chanèl lan ki se TM 509. Donk, pa bliye abone a chanèl lan paske nou gen yon long avanti ansanm. Babay, a la pwochèn pou yon nouvo videyo sou menm chanèl lan.